Touswit konsa ou wè m epi w gentan renmen m? A cheri, ou konnen, depi yon gason renmen yon fanm, depi l wè l nan se dwa pou kanpe l. Hey! Epi ou m pa gen tan apèdi paske m anba a la m prale la, m si tèlman prese la pou m ka gentan tounen. M pap ka fè twòp konvèsasyon avè w non mesye. Ebyen cheri, ou ka fè m kado nimewo telefòn ou silvouplè? Oh! Nimewo m menm? Sèl moman sa la ou gentan bezwen nimewo m? Ah wi cheri, bon ou konnen. M gen mennaj, m gen mennaj. Ah cheri, sa pa fèt anyen. Bon, kòm w ap ensiste m ap ba ou l, men a kondisyon. Mèsi davans. Fò w gen lè pou w rele m wi. Ah cheri, pa gen pwoblèm. Ebyen dakò, pran l non. 809. 809. 909. 909. 93. 93. 96. Ok cheri. Ebyen dakò. Pa gen pwoblèm, n ap pale. Ok. Dakò. Chet, mwen ak mesye nan sa m pa janm ka jwenn yon lèdi mesye. Fanm sa. Mwen pa konprann. Oh, sa k gen la so, mezanmi, kòman w ye menm? A m pa wè w menm non nèg, kòman w lage m la menm? Ah, ou konnen nèg la, nèg poze. Ah, monchè. Ah, ou lage yon nèg monchè. Fredi, kòman ap vire non papa, kòman monchè, ou konnen kòman bagay yo ye menm. Yo, ti fanm menm m sot wè la, kounya la menm. E vre Fanny? Genlè Bondye k voye ti fanm nan la pou mwen. Ay, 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 e poutan nèg la pa ka gon ti piti menm non. Shit, kòman sa menm, kòman sa menm? Pa gen gèl menm Fanny, di m non. Tye, e mwen kounya la menm m sot wè l. Kounya, pandan m t ap desann anpi m wè manzè menm. Yo, m kanpe manzè nan wout. Yo, m sitèlman renmen manzè menm. E vre Fanny? Ha, tye nèg. Ay, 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 ale di manzè pa gen zanmi, li sèl la ou te wè nan wout la menn. Li sèl ay menn. Kanmenm li ka gen zanmi ou konprann. E vre, kilè w ap fè m fè konesans li, ka prezante m yon zanmi menn. M pran nimewo telefòn li, m pral rele l la menn. M pral di m tèl kote m ap jwenn li anpi n ap pale menn, kanmenm pou nou rankontre menn. E vre, enben pa gen danje menn. Kote m ap rive pi devan la, n ap wè Fanny. Enben pa gen pwoblèm. Kontan, yo, pa bliye ou gen nimewo telefòn an, m bipe m lè w gen la. M ap rele w yen. Pa gen danje. Ya. Rèd, rèd. Bon, s on bagay m pa ka konprann. Pou di m jwenn chans pa m nan vre Bondye, pou tann dat m ap mache, hehe, Bondye genlè ban m chans pa m nan. On ti manman la, ti gason an wi, mezanmi li renmen m ki sesi, e konnen li pa konnen, e m gentan byen renmen fason li, nèg nwa, chokola. Oh, pou di se li ki gentan ap rele m la, hey. Alo? Salut. Mwen anfòm, mwen anfòm. Kisa? Bon kounya la w sot jwenn avè m, epi kounya ou gentan bezwen pou w ka rankontre m ankò? Non, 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 m pa gen tan pèdi, ok? Jis m ap retounen, ou pa menm bezwen tann mwen. Si w kanpe gen yon lè pa pou mwen menm tande. Cheri pa di sa cheri, pa di apèn m wè w m gentan renmen w, pa di sa cheri. Lanmou pa gen pòt, li pa rantre ladan cheri. Ou konnen jiske m wè w m renmen w anpil. A cheri, nou pa nan pu pale cheri. Just, menm ti kote a nou te wè a, menm kote a m ap tann ou cheri. Dakò? Alo? Alo? Shit, genlè l koupe apèl la. Shit, koupe apèl la mesye. Kèt, nan kisa m pran la? Kanmenm depi s on moun ki renmen m, kanmenm y ap vin jwenn ansanm avè m kanmenm. M deja di l, men kote m kanpe y ap vin jwenn m. Eyy! Pou li l wè m koupe apèl la l gentan panse se e poutan nan se konnen ti nèg la pa renmen kòman l gentan mennen m sou kakap mwen wi heheh kite m prese ale pou m wè si l ap tann mwen vre paske m pa ka tann. Ou kanpe la, ou kanpe la vre? Eyy! Men kisa m pran la? M resi pran nan kapkap tou! Eyy, di m non, men mwen wi. Renmen m menm! Oh, sa gen la menm! Oh! Love wi man! Se de moun sa m t ap pale w la wi. E vre? Oh, gen bèl moun nan men w wi sa. Ou konnen men, ou konnen blòdè. Ay ay ay. Bèl bèl moun. Ah, ou konnen blòdè. Cheri, sa p ap deranje w si m fè ti deplase avè l? Oh non, m pa ni non, paske m pa konnen relasyon. M pa nou baz. Yo, men sa pa jwenn gèl sa menm. Ah, ou konnen men. Jiske la m te wè l nan wout la. Monchè, ou pa konn fanm yo, masisi wi bòdè. Masisi menn. Ah monchè, bon mennaj mwen menn ou di masisi menn. Mennaj, yo, zanmi w m ye pa ta vle mal pou ou. Ou pa konn kanpe, ou pa ka konn byen menn. Ah monchè, pa di m sa menn. Machwè a masisi a jis soti, ah monchè. Se mwen menm fanm sa menn. Gade ay, gade bwè si kontwòl pou eta, eta e babay wi nèg. Ah monchè, m pa fè, sa vle di menn. M pa fè kak menn. Gade, ou pa pran sou gen bon konsa, gèl la ka gen kontwòl. Ann tounen, ann tounen. Chè, tann dat sa misye renmen m. Non men li pa deranje, so ou ka pale. Wi cheri. E vre misye ta pale m de ou anpil wi mea. Oh, pale l de mwen wi. E kilè l rankontre avè m epi l ap pale de mwen? Talè la m jwenn avè misye bò la l ap pale m de yon bèl ti gèl li rankontre so genlè misye jwenn genlè la vre wi mwen m pa janm gen chans jwenn youn non. Ebyen chans pa w la poko rive. E vre? Wi. Cheri ban mwen gade bon gou ti bagay bò la wi. Oh! Ou fè tenten. Lè misye ta di sa m pa t panse yon bèl timoun konsa non. Oh se vre? Ah monchè m pa te di w monchè sa poze menn. Ou konn premye fwa m wè yon dam avèk bèl ti bab kabrit wi menn. Ti machwè bata bagay sa yo, bèl moun bagay sa yo, bèl moun nèt ale wi. Mèsi. Ah wi bèl moun ye menn. So cheri, m wè gwo ti pay bò la sa pap deranje w si m retire l pou ou? Sa pap deranje w cheri? Gad yon kaka! Oh oh oh! E vre? Bon sa bon mwen sou gen pou mwen. Alò, men sa mon cheri. Oh non! Yo! M di w sa menm, m di w son masisi yo pa pran menm. Se manman w ye bòdè. Hein? Ah monchè poze. Li ta va netwaye dèyè w, ou pa bezwen kraze w cheri. Shit! Te fè w pipi twalèt swa wi bòdè. Woo! Ou pran nan cho funny. Ban mwen si. Wouyy! Ii! Bondye gad kote vakabon sa fèm pèdi chans mwen! Kot malpwòpte sa sòti? Janm wè bèl blak nwa sa mezanmi m tap byen pase wi! Wouy jezi! Nèg la fèm pèdi chans lan wi! Wouyy map mouri!.